remèsiman a ansyen depite Arnel Bélizaire ki viktim de yon zak, nou ka di yon zak dasasina, ki pran plizyè bal e ki trè soufran. Donk nou estime ke, nou swete ke Bondye pwoteje lavi l e ke medsen yo ka trè efikas pou bay misye lavi e aprè l fin geri pou l ka reprann aktivite l. Nou voye kòdoleyans nou bay yon dirijan isi a ki pèdi manman l, ki se Junior Gracia. E nan non tout òganizasyon ki la a, nou swete l bon kouraj. Objektif prensipal konferans sa a, se pou nou rann piblik yon demach ke nou t ap antreprann nan kad dè enfòmasyon k ap vin jwenn nou la regilyèman. E gen plis ke 6, 7 mwa n ap swiv pakou kamarad sa a. Men apati de mwa mas, fen fevriye pou rive mas, yo antame yon ansanm de rankont atravè basen Pòtoprens, Dèlma, zòn Kara 2 e nan biwo l la a, ki se Pierre Espérance. Ki sa l ye? Nan lespri pou yo simen latwoublay, pou yo kreye panik, e nan lespri anpil lòt moun, don misye, se pou l kapab vin mwayen pou l fè rapò, pou l fè lajan. Se lè peyi a pa gen tibilans, mesye sa pa viv paske il n'a pas de métier, li pa gen okenn fòmasyon akademik. Sèl sa l ye, se defansè dwa moun. Lè w al gade pakou akademik misye, zewo. Sèl sa m konnen, se ke yo te gen yon arimaj ki te fèt sou li, nan anti-gang, yo te bat misye. E depi lò, misye pran baton dwa moun li pou l frete tout moun, paske yo te wonfle l a kout baton nan sans sa. Misye genyen yon eskadwon lanmò ki gen nan tèt li 7 a 9 moun. M gen non tout. Mwen, dènye enfòmasyon m vin genyen yo, mande m pou m rann bagay la piblik. Se sa k fè w ap wè, vandredi dènye, ki te, je kwa, 24 mas, mwen depoze yon plent nan pakè. Plent nan, nimewo l se 12 11 26. Pou tout nèg sa yo ki nan eskadwon sa a, paske yo fè yon plan sou 90 jou, epi nan chak yon peryòd byen defini pou yo anlve moun yo pa lo, pa ekip, 3, men yo gen 10 moun yo vize. M pa ka rann piblik 10 moun sa yo, men moun yo enfòme. Paske sa m ap fè a fò m sove lavi moun sa yo tou. Donk kòm se inik moun ki pa janm pè esperans, m pote plent pou li deja, plent yo la, n ap tann swivi fèt de yo. Donk nou pa ka kite sa kanpe. Misye gen yon ekip ki gen ladan l 7 a 9 moun. M gen non 5 la. Nèg sa yo, yo reyini, yo planifye, yo fè fèt, y achte moto. Kote ke lè men jan y ap pran moun nan, gen yon moto k ap devan machin moun nan, ki p ap kouri twò fò, m pa konn si y ap kreye yon fo aksidan, m pa konnen, pou yo kapab anlve moun sa a. Pou yo fè tout aktivite sa a, ekip sa a mande 200 mil dola ameriken. Men, nan planifikasyon an, gen youn nan nèg yo ki se Lafaye Jean Duckens, e li ki mèt ekip la. Gon panik paske gen youn nan kamarad yo gen yon machin li ki an pàn, li vini fè yon kòb pou li ranje motè machin nan ki se David Dormé, men ki rekonèt vrè non li se David Dorméus. Yo loje Matisan, Kafou Fèy nan zòn Siko, nan ri dè Mirak, nan Solino. Ekip la, kòmsi yo fè yon kare majik pou yo fè operasyon an. Epi, m pral ba nou yon fè ki enpòtan. Pou w enskri nan ekip sa, fò w vin ak kat matrikil fiskal ou. Ok. Gen youn nan nèg yo ki nan mitan e mwen ki fè matrikil fiskal la pou li, pou li ka enskri. Mwen ki fè fè matrikil fiskal la pou m ka gen prèv. Efektivman, yo te kontrenn li, li pote matrikil fiskal la ale, nimewo nif li, epi dezyèm kondisyon pou antre nan ekip sa, se ke m pa t di sa a lòt jounalis yo, fò y al konn kay ou. Gen 4 kòmandan ki deplase al konn kay chak moun. Yon fason pou ke gen youn nan nèg yo, lè nèg yo fin konn kay li, li dezète kay la. Li gentan deloje rapid. Donk, Nou gen telefòn ki fè tout konvèsasyon yo. Men yo la. Y ap nan rapò final òganizasyon dwa imen an ap fè a. Donk, yo gen youn ki rele Ti Moto, e li k ap sou moto a, li achte yon moto 900 konbyen dola ameriken bay misye nan semèn ki pase la. Vrè non misye gen non Ti Moto pa pwoche. Sa vle di pa pwoche. Non misye se Valery Stanley. Misye ap viv nan zòn Ri dè Mirak, ki nan eskadwon lanmò sa. Donk, m gen 15 bagay m vle fè nou konnen sou Pierre Espérance. Men m ap bay nou 2 ou 3 ladann jodi a la. Paske n ap fè 3 konferans desi. Mentnan, an fonksyon de demach sa m fè a, enfòmasyon sa m kolekte, voice yo k deja nan lari y ap sikile, mwen deklare ke Pierre Espérance se papa kidnaping an Ayiti. Misye ap fè kidnaping, l ap planifye kidnaping, epi antretan l ap fè tèt li pase kòm defansè dwa moun. Pierre Espérance motive Barbecue pou l te fè asasinen Marie-Yolène Gilles. M ap tann manda pou sa, paske m gen temwanyaj. M verifye sa, e Barbecue te denonse l. C'est un corrompu, paske li pran yon Petro Challenger, li fè l vin nan biwo l mwa pase anwo yo, pou l al fè manifestasyon sitting, li ba misye yon lis, ki non k nan lis la? Non sèlman moun ki nan ekip Martelly. E li di ke mwen menm, m nan yon eskadwon lanmò, m ap fè yon seri de aksyon pou Martelly, pou Ariel, eksetera. Tout bagay yo sou rezo a. Vwala ke, epi semèn sa a, lè l vin aprann ke plent mwen depoze, li fè yon fuit an avan. Se sa k fè m di m p ap reponn misye, m ap bay rapò de sa m konnen de konpòtman mesye sa a. Epi, li fè yon fuit an avan nan tout laprès, ap voye monte, esplike ke zòn nan, gon ekip gang ki ladann, li pa ka vin nan biwo l. Maten an, li pase devan la, nan yon ti Corolla. Li pa monte Prado l la, non. Li itilize 2 machin sa yo. Yon ti taksi Corolla vèt. Gen plak yo, men nouvo plak yo genyen, tou lè 2. Lè l pral nan reyinyon, l ap fè plis tan, l al nan ti machin taksi a. Lè l ap fè mwens tan, l ale nan Prado a. L al nan reyinyon avèk mesye yo 2 fwa. Tout lòt fwa yo, swa sou telefòn ke li gen yon telefòn espesyal pou l trete avèk yo, oubyen yo vin nan biwo lakay li, le maten bonè oubyen dan laprèmidi trè ta. Donk, li fè Ricardo vin kote l, li rale yon tiwa devan li ki gen lajan ameriken. Ò, mesye sa pa gen ni metye, li poko janm travay nan vi l, l ap kouri gwo machin, fè yon ansanm daktivite. Al gade pou w wè nan istwa òganizasyon dwa moun yo. Al gade Madistin ki se youn nan gran espesyalis nan dwa moun. Mesye a gen metye. Se yon ansyen eli, se yon avoka ki fè dwa e ki pase INAGE nan menm lekòl avè m. Donk, li gen yon pwofesyon. Al gade Gérard Courbe. Gade pou w wè de Jean-Claude Bajeux, Mèt Lafontant, elatriye. Menm de jèn k ap defann dwa moun, se avoka yo ye k ap egzèse pwofesyon de dwa yo. Esperans pa gen okenn metye. Fè dosye sou moun, al leve lajan. Al vann moun pou l fè kòb. Donk, nan sans sa, nou menm nou di ke nou se inik moun ki pa pè misye. E nan demach sa a, yo gen yon lo moun pou yo leve. E nou di ke anpil nan moun sa yo enfòme, men nou pa kapab rann non yo piblik. Men mwen menm m gentan pwoteje moun sa yo, enfòme moun sa yo de sitiyasyon sa a. Tout sa nou di w la, l ap soti nan yon rapò byen detaye ke gen yon òganizasyon dwa moun ki te mennen ankèt la avè m, ki rele RMODL, ki gen tout enfo sa yo deja. Donk, e sa k fè nou di ke lè l bay Ricardo, m tounen sou bay Ricardo a, li di misye, men yon lis m ap ba ou pou al fè sitting devan pòt moun sa yo. Ki moun ki nan lis la? Premye moun nan, non Martelly, non Lamothe. Epi Ricardo di misye, m pa konprann. Kote non lòt moun ki nan Petro Caribe? Ò, Petro Caribe kòmanse depi sou Preval. Ricardo. Ricardo, nou p ap konplis. Ricardo 2, nou p ap konplis. Ok? Kote non moun sa yo? Li di Ricardo, pa gen sa pou di m, e mwen k bòs. E mwen k big boss, m ap ba w kòb mwen pou al fè yon travay pou mwen. Donk, si w pa vle l, kite l. E Ricardo te gen le kouraj pou l vire kite misye a kòb li a nan men a tout lis li a. Donk vwala, mwen di ke sa se yon prèv de kouraj de yon moun ki gen disiplin, gen karaktè. Donk c'est un corrompu, c'est un assassin, c'est un kidnapper k ap planifye pou kidnape moun. E jodi a la, mwen di nou, men plent ke m depoze pou li. Pou tout ekip li a, men nimewo plent lan, men moun ki siyen plent lan, se avoka m avèk mwen menm. Donk sa vle di ke mwen menm. Vire plent lan pou nou, vire plent lan. Men plent lan. M depoze l le 24 mars. Se aprè li vin enfòme ke plent lan depoze, epi l fè soti krab ke l fè la.